Epi kounye an la, ki kraze tout syèz anndan, ki voye kaka anndan chanm Sena a pou l minimize. M pa voye a Don Kato non. Don Kato yon nèg lari li ye. Ou al voye l anndan Sena a. Kaka pou l voye. Sa Don Kato ye? Don Kato pa yon merd. Èske w konprann? Sa Don Kato ye? Don Kato se moun ki fè ti kòb li sou afè Preval, ke mouvman pou lapè ba l kòb pou l al antre. Bon, brèf, m pa desi de Don Kato. M pa desi. Se sa pou l ta fè, pa gen lòt bagay li ka fè. Ke dayè la, anndan palman an, gon règleman entèn. Règleman, m ap gade yon bagay dènyèman, m ap ri. Règleman entèn nan, men m te respekte l. M te ka fè sa l fè, m te ka fè bri, m te ka kraze tou. Règleman entèn nan, m te respekte l kòm senatè de la Repiblik. Règleman entèn nan di w klè, nan anndan Sena a, majorite a, menm lè majorite a vote kwochi, men kan majorite a vote, fò tout lòt moun yo koube anba l, paske se lalwa l ye. E se lalwa dans tous les pays du monde. Ou mèt, gouvènman mèt voye yon lwa anndan, li vote mal par ses pairs, par les sénateurs du pouvoir, enben, se pran pou pran. E sa la République dominicaine fè. Se pran pou pran les erreurs du gouvernement, epi pou pote l bay pèp la, pou montre pèp la ke men kote yo fè erè a, epi ou menm ou di lè w pran pouvwa a, nou pral, men sa n pwopoze. Pou n just, pou n tounen sou kanaval la, avan ke n tounen sou kanaval la, m ap fè yon ti leson pou nou. La République dominicaine, lorsque le gouvernement mete yon bagay nan parlement, par exemple, le budget national, yo voye budget a nan parlement, enben, lopozisyon voye yon budget li menm nan laprès. Epi l di, si m te prezidan, e pa bidjè sa a m t ap voye. Vwala. E pa kanpe di, bidjè sa a se yon bidjè kriminèl pou pa pwopoze anyen. Bann malpwòpte, bann chen de pye. Se sa nou ye. Fò yo di nou li. Nou di bouch mwen bagay, bouch mwen. Men se pou nou di nou, pou nou konprann ke nou lage peyi a nan yon sitiyasyon ekstrèmman grav, ke petèt nou kapab pran nenpòt 30 an pou nou remonte. Se sa l ye. M gon bagay m fè sou paj mwen, m gon bagay ke m pral fè, men m anonse l plizyè fwa deja, m poko ka jwenn on moun ki te wè matyè fekal nan, nenpòt moun ki te wè matyè fekal nan palman, non, m ap, m ap, nenpòt moun ki te wè matyè fekal, ke l te jounalis ki te gen kamera, ke l te jounalis k ap pale de sa, depi yo gen imaj la, m ap ba yo 10 000 dola ameriken.